RTJ, Radyo Tele Jak. Tou, paske l di se, li di e de menm bagay ki nan kay la. Li di men de bouboun ki nan kay la, l frape devan nan devan. Li frape li. Talè, lè w fin fè operasyon an, sa madanm ou di w, avanse sou mikwo a. Li di m konsa, e de bouboun ki nan kay la, l frape devan nan devan pa m. Epi l ale. Li kite kay la. Wi. E pa avè l ou te fè l, lè medsen te di w pa fè l la? Bagay? Wi, lè medsen te di w piga w fè l la. Wi, m konn sèvi avè l. Avè l ou te fè l? Enben plizyè fwa ou genlè fè l, e pa yon sèl fwa. E sa k fè l enfekte a, se pa yon sèl fwa. Wi, plizyè fwa. Li pran plezi l ap frape, podyab. La m te menm arive gen yon vwazen, vwazen pran fi a. Vwazen pran fi a? Vwazen konn sipòte m wi, dèfwa lè m kouche ak fi a, li di a ou pa sa fè bagay men bouboun nan tou bouboun ou ka pase men. Kou m kòmanse pase men kou l fon lè l pete pòt la. Ale, w al jwenn lòt vwazen an? E vwazen la jwenn. Kounya mwen menm sa te vin ban m yon jalouzi. Wi. M bat, m pa gen. Wi, paske si w pa gen bagay sa frè m. Ou konprann, ou jèn gason. Ou imajine w san bagay sa. Èske w imajine w san bagay sa? Nou p ap viv. M te vin pataje. M pa bezwen pa m nan, m ap fè avè l, m ka pa gen. Kounya twalèt kenbe m, mwen manmzèl pa janm tounen twalèt kenbe m kounya m al nan twalèt. Pandan m ap Pale nan mikwo a, souple. Pandan m ap tounen kounya, vwazen gen yon kabann k ap fè bri anndan, epi mwen m al pran ti jòf, m manke mouri wi. Ou manke mouri, w al gade kanmenm? Wi, sa m pa t konn fè manmzèl e li m wè vwazen ap fè l. Ayayay. Li leve de pye l anlè, l dyake l. Oh! Epi l antre nan mitan janm li la. Sa vle di ou pa t konn fè l ou menm, poukisa ou pa t konn fè li? M pa t konn fè mouvman sa yo. E nèg la se yon nèg ki gwo nèg li ye. E monte m konn monte m kouche. M kouche, wi, wi. Misye dyake, l dyake fi a. Mwen sa li jis mwen k pran m wi. Ou manke mouri, ou ta fè kè, Lè fi a retounen lakay li kounya, li antre li vin jwenn mwen. Kounya m di l cheri dat ou deyò ap bat janm mwen kote w te ye. Manmzèl di m li t ap pran ti chay kay vwazen an. Yon ti chay, enben chay, chay, sak chay la. Kounya m souke tèt mwen, m di a e li k chay la. Ase mwen, jan m wè manmzèl monte, m wè. Ou pa gen pitit avè l? M te fè yon timoun avè l, timoun nan te vin mouri. Ayayay. Premye okazyon se premye jounal peyi a. Premye okazyon se konnen.